E, avanse tab la, avanse tab la. Avanse tab la. Avanse tab la. Ale, ale, ale. Wi, an fè nèg yo avanse. Vini, vini devan. Vini, vini. Bon zen, mesye. Men m gen an dirèk, wi. Ah, ou pale Ginen. Tout sa k ap pase, men. E. Oh. An, pou sa, bay. An, se fòk li di konsa. An, pou sa, vin alè sa? DG, ou an dirèk, tande? Ah, kite nèg la pale, kite nèg la pale. Gade, toudabò, fè m eskize mwen, fè m eskize mwen pou lè a. Paske. Demwazèl. Demwazèl. Négosye enkonvenyan yè, plak la, plak la, yon ti tan pou fèt, e sa fè mwen an reta. Sa se premye bagay m ap di nou. Dezyèm bagay m ap di nou, DG, ou an dirèk, wi. Ah, mwen dirèk, pa gen pwoblèm. Antanke jounalis ene, jounalis la ka plen pwoblèm. E si n gen plizyè Gade, sa depann de enfòmasyon ki di enpòtans li. Aktyèlman, jodi a la, e mwen Sipèsta. Non, e nou jounalis la, nou k ap pou ale a. Ann ale, ann avanse. Wè. On ti bonjou a tout laprès pale, ekrit e televize, e tout zanmi entènòt yo k ap swiv nou an dirèk maten an, apredi sa a, nan lokal Sèvis Maritim e de Navigasyon Dayiti, SEMANA, kote ke Sèvis Maritim e de Navigasyon Dayiti, SEMANA, ap onore Josh Casimir ki adwat mwen, ki se yon jèn gason de 20 tan, moun Lagonav, ki te nan bato ki te fè nofraj samdi 14 me a nan zòn Lagonav, e kote gen plis ke 3 moun ki mouri, e 5 moun y ap chèche toujou, e ki te gen 11 sivivan. Ebyen n ap di, pandan nofraj sa a, Josh Casimir, kòm nou tout konnen l nan tout peyi a, enfòmasyon sikile atravè tout rezo yo e atravè tout medya nan peyi a deja. E kote Josh te li menm pou kont li te sove sanse 3 moun. 2 moun, youn ki te chak bò li, plis yon timoun ki te sou do yon lòt nan moun yo. Sa vle di ke Josh a li menm sèl te sove plis ke 3 kretyen vivan nan nofraj sa. E pèmèt nou voye senpati nou bay fanmi viktim yo ankò yon fwa e de nofraj sa a. E n ap di ankò yon fwa, SEMANA ki wòl li se pèmèt ke gen yon navigasyon ki fèt an tout sekirite. N ap travay, n ap kontinye travay pou n pèmèt aske nou pa genyen moun ki viktim nan travèse nan lanmè. E, men sepandan, n ap raple ke nofraj, aksidan, sa fèt toupatou sou latè. Men sepandan, sa ki grav lè nofraj ak aksidan fèt, se lòske sitwayen yo, kapitèn bato yo, pa vle mete jilè de sovtaj ki kapab sove lavi yo. E tout ekspè nan domèn maritim ak navigasyon fè konprann ke yon jilè de sovtaj ka pèmèt ou fè plis ke 72 èdtan ap flote sou lanmè a, sou dlo. Men. Men lè w pa genyen l, se bon ponyèt ou, se Bondye ka ede w sòti. E menm lòske w gen bon ponyèt, dèfwa konn gen kranp ki rive nan lanmè a, e pa vre, Jòj? E sa ka pèmèt ou ou ale, ou mouri kanmenm. Sa vle di ke sèl asirans ou genyen, sèl sa k ka pwoteje w reyèlman, se lòske w mete jilè de sovtaj la. E Semanah pa ka pwoteje w, Gad kot pa ka pwoteje w, Direksyon pwoteksyon sivil pa ka pwoteje w, Lakwa wouj pa ka pwoteje w, te mèt gen 10 bato de sovtaj pa ka pwoteje w, anyen p ap ka pwoteje w, se ou k ka pwoteje tèt ou. Se mèt kò k veye kò. E sa fè nou menm nan Semanah, n ap fè dyòb nou. E n ap kontinye fè dyòb nou. Gon bato, e gen plizyè bato Semanah ki te al a la reskous de moun yo ki te nan lanmè a. Nou aprann de nofraj sa a. Nofraj sa a, e kòm tout èv, tout pwodui imen, yo genyen enpèfeksyon yo. Men nofraj sa a aprann nou konprann ke kit se gad kot, kit se Semanah, kit se lòt enstitisyon ki te patisipe e kontribye nan al dèyè sove lavi moun nan nannuit lan, yo chak te genyen posibilite pou ta sove vi moun. Men sepandan, pa t gen flach jou swa a. E gen de moun ki nan lanmè a, yo di ke yo tande bato ap pase, yo wè bato ap pase. Men sepandan, yo pa t ka pran yo. Sa vle di ke jodi a n aprann ke fòk Semanah e bato l yo pwokire l de flach pou kapab klere, e menm si flach la tonbe anba lanmè nan dlo, pou ke l kapab klere e nan espas oubyen nan anviwònman kote yo al fè sovtaj la. E sa pèmèt nou tou konprann ke toutotan bato pa rive nan pò a, ebyen, nou poko fin travay. Donk sa konn rive ke reprezantan yo, depi yo bay otorizasyon patans lan, yo al lakay yo, yo vire do yo, yo estime ke yo travay yo fini. Men nou konprann apati de aksidan sa a ki fèt nan lè sa a, ebyen travay reprezantan yo fini, lòske, menm si bato a pran 5 è tan, 6 è tan, 7 è tan nan sou dlo, li menm li poko fin travay. E Semanah dwe vijilan 24 è sou 24. Nou aprann, e ansanm avèk tout lòt enstitisyon nan peyi a, e sitou nan Lagonav, nan Lil de la Tòti, nan Nez-la-Vache, n ap kontinye travay ak tout otorite yo. Maten an, majistra te dwe la, men malerezman, avèk delege a, men malerezman, yo pa prezan, yo gen yon kontretan. Men n ap kontinye diskite nou menm ant otorite pou n kapab sekirize e pèmèt aske navigasyon an fèt an tout sekirite. Pèmèt mwen pataje avèk nou yon tweet ki gen 14 èdtan ke senatè Roudy Rivaud te fè. Li di, Jòj se yon ewo. Jòj se egzanp lanmou, solidarite, viv ansanm. Jòj se yon mesajè lespwa, inite nan yon peyi divize. Jòj se reyon solèy ki pote chalè, kole zepòl. Jòj se yon gwo senbòl raliman nan mitan vag chirepit. Jòj se prèv peyi Dayiti p ap peri. Jòj, anpil respè. Menm jan avèk anpil sitwayen ayisyen k ap viv ni isi ni aleksteryè, tout aplodi, tout kontan, tout voye gwo kout chapo bay Jòj pou eksplwa sa l fè paske l sove plis ke 3 moun. Nou menm nan Semanah, youn nan bagay ki te atire atansyon nou e youn nan rezon tou ki fè ke nou vle onore Jòj maten an, premyèman, se sektè nou, sektè daktivite nou, ki se lanmè. Dezyèmman, se paske gen de valè k ap efrite nan peyi a, k ap pèdi. Nou konnen lontan, te konn gen konbit. Depi kèk tan, n pa tande gen konbit ankò. Sa vle di ke solidarite e sipòte lòt moun, sa yo rele soutyen mityèl la, nou pèdi anpil nan valè sa yo. E Jòj, jan Doktè Rivaud di l, li se yon espwa de solidarite, de soutyen mityèl, de kolaborasyon pafèt ki dwe tabli antre nou tout, frè ak sè ayisyen. E maten an, n m ap remèt a Jòj yon plak d'honneur et mérite. Pandan ke m ap di plak sa a, se pa sèlman pou Jòj, men li pou tout lòt sivivan ki te ede youn lòt. Pa egzanp, genyen le directeur Laurol Morival ki te nan bato a tou, Sibreka Toutou te gen kran plizyè fwa nan lanmè a, se gras a li Toutou sove, li rive atè. E gen anpil ka konsa petèt nou pa konnen, gen de twa lòt moun ki te avè Jòj ou di se yo tou, yo te patisipe ladan l. Plak sa a, se pou yo tout tou. Se pou yo tout moun ki pote solidarite a chak lòt moun ki te bò kote yo, ki pa t gen kouraj pou te avanse, pou te kontinye navige, naje sou dlo a pandan moman sa a. E n ap di mèsi a Jòj, n ap di mèsi avèk tout moun. Tout direktè Semana yo ki te enplike, ki t ap bat lay la, espesyalman direktè Carlo Sérum, direktè Chanpay, ki t ap bat tout lay la samdi swa. Mwen menm avèk yo, nou tout te nan telefòn, n ap fè lyezon, n ap fè kontak pou ke nou te kapab sove lavi moun. E gadkot tou, e komisè Penomas, enspektè lapolis la ki se Guichard, malgre l pa nan gadkot, ki te pote anpil sipò, anpil soutyen ba nou pandan peryòd sa a. E GRCC, OFNAC, e gadkot, e tout ajan yo, gadkot amerikèn, Air Ambulance, e Lakwa Wouj, Direksyon Pwoteksyon Sivil, e tout rivren, tout moun ki rete nan zòn Karyès jiska Pwent Senmak ki te pote sipò yo pou te akonpanye moun ki te menm ki te al echwe nan zòn bò lakay yo, ki t ap ba yo dlo, ki t ap ba yo manje, ki t ap sipòte yo, nou di yo chapo pou nou. E se egzanp de solidarite sa a ke nou bezwen nan peyi a, paske jodi a nou bezwen youn konprann lòt, nou bezwen youn renmen lòt, nou bezwen youn sipòte lòt. E n ap di tou, kouraj Jòj avèk tout lòt kanmarad ki t ap ede chak kretyen vivan bò kote yo, se yon prèv osi de solidarite, de soutyen mityèl, de lanmou youn pou lòt. E sa ke nou manke anpil nan peyi a, e nou bezwen jodi a pou n ka sove peyi a ki dechire, ki vin divize. E maten an, ankò yon fwa, n ap remèsye tout entènot yo ki te voye anpil onè, anpil chapo pou Jòj. E nou remèsye espesyalman Jerry, Jerry Moura, e te genyen Charles Fombrun, te genyen Chauvenet, Bernard Chauvet, ki yo menm yo tout nan Côte des Arcadins an te pote sipò avèk nou, OFNAC, Anne Célestin, tout moun sa yo, Semana di nou mèsi. E nou espere ke sitiyasyon sa a pa repwodui pandan ke n ap mande sitwayen yo, tanpri, tanpri, mete jilè de sovtaj yo. Paske jilè de sovtaj yo, se sèl yo menm ki ka sove. E, ankò yon fwa, n ap remèsye papa ti gason 3 zan ki prezan avèk nou, ki se moun Lagonav, men ti pitit la pa ka vini, men papa a prezan. E n ap tout zanmi ki akonpanye Jòj ki soti Lagonav, n ap salye prezidan asosyasyon maren il de Lagonav ki avèk nou tou maten an e ke n abitye travay avèk yo e ki te pote gwo sipò. Nou di w mèsi e nou di mèsi tou apati de ou a tout kapitèn bato maren ki te pote sipò e ede nou sove lavi moun e san konte majistra e delege vil, azèk, kazèk e tout pwopriyetè de bato e tout moun, enspektè de polis nan Lagonav e Ansagalè espesyalman e jij de pè nan zòn nan tou, yo tout ki te pote sipò nou, sipò yo, n ap di yo mèsi. E maten an n ap pèmèt ke tou dabò nou remèt, se Semana k ap remèt a Jòj Casimir plak sa a, m ap li l pou nou. Honneur et mérite à Georges Casimir pour avoir contribué à la sauvegarde de vie lors du naufrage du navire de cabotage Étoile Brillante dans la nuit du 15 au 16 mai 2021. Port-au-Prince, le 21 mai 2021. Mèsi anpil Jòj pou tout sipò, tout koutmen ou bay avèk tout fanmi sa yo e tout moun ou te sove nan. nan kad nofraj sa. Semana ap remèt avèk Jòj tou yon meday Semana pou gwo travay de solidarite, de soutyen sa a, de fratènite, de lanmou sa a ke l te ofri avèk tout zanmi, kanmarad ki bò kote l. Men sepandan, n ap di nan youn nan valè, nan youn nan valè ki pèdi yo, se benevola. E Jòj, se san ke l pa t konnen li ta pral jwenn plak, li ta pral jwenn meday, li te sove lavi moun sa yo e avèk ti pitit gason 3 zan an. E nou kwè ke jodi a, ankò yon fwa, fòk nou kiltive benevola, se pa paske bagay la pa gen kòb pou pa pote sipò avèk moun ki an danje. E ankò yon fwa, e li enpòtan nan katye nou, nan zòn kote nou abite, nan fwaye nou, nan anviwònman nou, nan lari a, lè n ap mache, lè yon moun an danje, fòk nou prèt pou n pote l sekou, e se yon ak louwab, e se pou Dye. E ankò yon fwa, n ap remèt plak donè sa a a Jòj, ki te patisipe, meday sa a, ki te patisipe nan sove lavi kretyen vivan sa yo. Ankò yon fwa, nou di laprès mèsi tou, paske laprès te ede anpil pou te li lokalize moun, espesyalman La Nouvelle, ki se yon medya an liy e sou medya tou ki nan Lagonav, ki te, se li menm ki te bay les premières images, nou di yo mèsi. Nou p ap janm sispann di mèsi a tout moun ki te patisipe, ki te kontribye. Men n ap di tou, e an dènye lye, se pa plak donè avèk meday la sèlman ke Jòj ap resevwa maten an. Nou genyen premyè dam nan ki te, lè l te aprann ke nou pral onore Jòj, ki te rele m espesyalman e kote l te fè chèf de kabinè l pale avèk mwen, kote li voye yon kontribisyon an espès pou ke Jòj kapab swanye blesi li yo. Paske Jòj, pandan sovtaj la, pandan li t ap sove moun nan lanmè a, enben li te gen yon kòd ki te pase nan ren li, enben kòd sa avèk senti yo te blese l. Ebyen pou l t kapab swanye tèt li, ebyen premyè dam nan, Madam Martine Moïse, te voye yon kontribisyon espesyal pou Jòj pou ke li kapab al wè medsen pou l kapab swiv yon tretman pandan peryòd difisil kote pou l kapab swanye blesi sa. N ap di mèsi a premyè dam nan, espesyalman a biwo premyè dam nan ki te panse, kòm nou konnen deja, premyè dam nan se yon moun ki sansib anpil a doulè e kretyen vivan, e chak fwa l gen okazyon pou l patisipe, pou l kontribye, pou l pote sipò li avèk de moun ki viktim yon fason ou lòt, li toujou fè li. Nou sonje nan nofraj ki te fèt l'île de la Tortue a, li te pote kout pa li, kout men l, e bay popilasyon île de la Tortue ki te gen moun ki te mouri, pou yo te kapab fè fineray yo. Ankò yon fwa jodi a, li pote sipò l a Jòj nan okazyon e blesi li e diferan sitiyasyon petèt apre 13 è de tan nan lanmè, 17 è tan, sètadi ke se kanmenm kò a pa an fè, li dwe repoze l, li dwe pran swen ki nesesè la. Ankò yon fwa n ap di premyè dam nan, Martine Moïse mèsi pou e nan non Jòj e nan non tout viktim e nofraj Etwal Briyant lan. Mèsi anpil pou prezans nou maten an. Genyen moun wi la ki nan live ki poze kesyon, èske Semana li konte genyen omwen 2 bato, plizoumwen si ta gen yon nofraj konsa l kapab prezan e plizoumwen a tan, e answit èske Semana konte nan lekòl de fòmasyon l ap fè pou metye lanmè yo, Jòj kapab youn nan moun ki benefisye fòmasyon e trè. Wi, sa nou pa di la, men ke nou pale avèk Jòj deja. E premyèman, pou bato, e Semana gen bato ni Karyès, ni Ansagalè pou sove lavi moun. Semana gen bato pou ede e patisipe nan sovtaj, nan sove lavi moun deja. E ke mwen menm depi lè m te la premye fwa, m te achte 3 bato. Gen 2 ki Karyès e gen youn ki Pòdepè. Ki pou sove lavi moun, se paske Letan pou gad kot dèfwa rive, nou te di ke fòk nou genyen de bato ki prezan, ki tou prè. Men sepandan, an deyò de bato Semana yo, fòk nou di nou ke Semana tou genyen de akò avèk diferan kapitèn bato, mèt bato, pwopriyetè de bato nan diferan zòn kote ke genyen trafik e transpò maritim. Kote ke bato sa yo, yo ka vini an sekou, an ranfò, depi gen yon nofraj, mwayennan Semana ap mete gaz nan bato sa yo, e si gon bagay ki rive bato sa yo tou, Semana ap peye kou sa yo. E kòm ou sot di li, Institut National de Formation Maritime nan, li pral fòme des jeunes ki ap pral kapab sèvi peyi a, enstitisyon maritim ni Semana, ni APN e menm ajans maritim yo. Men tou, nou pale de sa avèk Jòj. Jòj, nou ap gade deja, direktè e kòdinasyon ki reprezantasyon teritoryal la avèk diferan direktè nan Semana yo, nou kòmanse ap reflechi pou nan kòman nou kapab entegre Jòj. 1, ba li fòmasyon e pèmèt aske li kapab swa Lagonav, swa nan biwo santral la, itil e fòme e kapab swa nan natasyon, swa nan plonje, nan plonje soumarin, sa yo rele plonjè a, enben pou l kapab itil e ede. Nou pale de sa deja avèk Jòj e avèk tout delegasyon Lagonav la, enben andeyò de plak la, andeyò de meday la ke nou ofri a Jòj e kontribisyon e premyè dam nan, Semana tou p ap lage Jòj e de bra balanse nan lari a paske yon moun ki konn naje e nou bezwen sa, swa l ka fòme lòt moun, swa l ka patisipe nan zòn li an pou sove e ke petèt nou ta kapab ba l yon bato pou lè jan de ka sa yo rive pou l al sove lavi moun sou lanmè a. E gen de tip de fòmasyon ke direksyon sekirite maritim, direksyon kowòdinasyon an ap reflechi ansanm pou pèmèt aske Jòj kapab yon kad nan domèn maritim nan, nan sektè maritim nan pou ede e popilasyon an e li menm an patikilye. Mèsi. Mèsi. Jòj, e resevwa yon ti sèten konsa, sa reprezante kisa pou ou? Bonswa tout moun. M ap salye staff de Semana, m ap salye staff près lan, m ap salye mesye ki ban mwen swen nan lopital lan, e m ap salye moun ki te ede m sove vi bebe a. Bon, jis mwen bezwen yon ankadreman pou m ede pou yo sove bebe. Mwen ta renmen pou m tèmine etid mwen, pou m ale nan inivèsite. Mwen te ale nan inivèsite a pou m ta ale pran yon kou, pou m te ka naje plis, pou m ede pèp gonave a, Ayiti an, Ayiti, pèp Ayiti a, e sove vi. Alò, direktè jeneral, ou sot pale de yon kontribisyon ke premyè dam nan li menm li fè, se a wotè de konbyen? Men sepandan, nou pa ka bay chif la, men se yon bagay ki, kòm nou di, se pa yon bagay, se pa yon pakèt bagay, se pa yon pakèt bagay, men se yon bagay ki ap pèmèt Jòj swanye tèt li pandan moman ke l ap pran swen, kòm nou di deja, Jòj gen blesi, m pa konnen si manm laprès wè sa deja, e Jòj gen de blesi toutotou de ren li, ebyen blesi sa yo, fòk li kontinye swanye li, se yon kontribisyon pou pèmèt li kontinye swiv doktè, men se pa, men se yon bagay ase enteresan, men kanmenm ke nou pa ka bay chif la, m panse se Jòj petèt si l vle l ka di li, men nou pa p di li. Mèsi. Se yon jès senbolik tou pou. Bon, jis te vle pou Leta ede m paske vi m an danje. Jis mwen vle pou Leta ede m paske vi m an danje. E lè fini, pyès mwen pèdi tou, mwen te vle pou yo te ban m yon otorizasyon pou m te kapab ale fè yon vit. N ap gade sa a, Jòj, nou pa bezwen al pi lwen, n ap gade kòman n ka fè papye sa yo rapidman pou nou kapab jere sa, nou pa gen pwoblèm. Men fò nou di tou genyen prezidan asosyasyon maren e pechè nan Lagonav ki la avèk nou. E fòk nou di ke asosyasyon pechè maren Lagonav, se yon asosyasyon n ap travay avè l depi lè n antre nan Semana e ki te pote gwo kolaborasyon tou nan sove vi moun yo e ki akonpanye Semana tou nan kad travay l ap fè nan Lagonav. Ba w lapawòl. Mèsi DG. E nou salye staff Semana, e nou salye laprès ankò ki la, e ke yon gwo kout chapo tou pou tout patwon e kòdonè staff la. E ke mwen salye, e salye osi staff kowòdinasyon an, espesyalman kowòdinatè Kanpay, e ke mwen salye vrèman direktè Sewòk, donk ki la a, e ki pote anpil soutyen avèk nou. Sepandan, sa ke mwen menm, mwen se prezidan sendika lè maren de Lagonav. Rezon ki mete m nan sektè sa a, se paske an 86, manman m ak papa m te nofraje pandan yo t ap sòti di kote de Miragwàn. Yo te pwopriyetè Lagonav. Yo te gen yon pitit gason ki te rele Kito, se li ki te swiv mwen. Manman m ak papa m fè plis de 2 semèn nofraje. Yo pa t konn dlo, yo pa t konn naje, yo pa t konn peche. Men, Bondye te sove yo. Donk, ki pèmèt aske ba yo 12 pitit lavi aprè. Sa te pouse mwen, m te di apati di moman ke nou rive o nivo, sa te pouse m pou m te anbrase sektè maritim pou m te mete l an valè. E ke sa pa regrèt mwen ke nou te anbrase sistèm sa a, pou ke jodi an, Lagonav ki se yon zòn kotyè, kote ke se la moun trafike, e san trafik lamarin pa gen prèske lavi a Lagonav, donk sa te pouse nou pou nou te anbrase sektè a, pou nou te mete l an valè. Mete l an valè se kwa? Se chita avèk sektè ki reji sou domèn nan, ki di ke swadizan Semana, DPN, tant dòt, tant dòt, pou nou chita pou nou wè kisa nou kapab wetire, kisa nou kapab mete pou pèmèt aske nou pa debouche sou yon seri de katastwòf. Donk nan laj mwen, pou m pran Lagonav de l'autre côté, y a 37 nofraj. Sa ki pase le 15 lan fè 38 nofraj kote ke nou menm nou kosyone. Donk, m kwè ke jodi an, a direksyon sa, depi lè direktè jeneral Prévost la a, gen anpil travay ke nou fè Lagonav, san ke m pa kòmanse di 1, 2, 3, 4, men sa ke yo rezoud a Lagonav. Sepandan, le malè existe. Pa gen pèsòn moun ki ka epanye malè. E sa fè li mande anpil pridans nan chak sa w ap egzèse nan lavi w. Paske, nou menm jounalis yo ki la a, nou gen dwa ap sòti deyò a fò n pran anpil pridans. Paske nou ka ap sòti la a, egal ou konnen, yon lòt pwoblèm pase. Se sa k fè chak moun dwe veye tèt ou de manyè pridans nan chak sa w ap fè. Paske, menm Labib di, lè w vini pou fè byen an, anpil mal parèt. Donk, nofraj sa a ki fèt la, m kwè ke nan chita nou fè avèk kapitèn yo, maren yo, nou di yo respekte tout prensip ke Semana bay an tèm de lòd. Donk, maren an ki fè nofraj la, etanke mwen menm ki se papa yo, ki se sendika k ap kwape yo, ki defann yo, mwen m ba l tò. M ba l tò de manyè rebèl, paske li pa dwe soti san otorizasyon Semana. E Semana sipoze ekspètize l jistavan ke li pran lanmè a. E non sèlman li rebèl, m kwè ke le 5 oktob li te gen yon sanksyon. Sanksyon sa a te vrèman vin apèn leve. M kwè ke te gen menm manda te fèt pou li. Lòske sa te vin devan m, se paske yo te mete yon alèt pou pa gen vwayaj. Li ale l dekonekte yon bato san kle, li fè konbinezon, li sòti avèk 2 moun. Mwen m te mete dèyè l tou, pa bò kote Semana, pou m di ke li dwe arete. E sesi, sa te fèt, li sanksyone. E sesi se li menm ankò ki ban mwen jan daktivite sa. Men sepandan, malgre nou pa t fè sa a tan paske l pa t rive sou nou nan lè bonè, men nou te mete tout kondisyon an plas paske nou konn sektè a, nou konn lamarin nan byen, kèlkepa. Nou al gade ki kote nofraj la te fèt e n al gade ki kote vrèman kouran an mennen moun yo pou n te ka al bare, pou n te sove lè vi sa. Donk sa vle di ke mwen onore Jòj de se sans pa rapò avèk aksyon l poze, men konsa tou nou menm si nou pa t teknik pou n te fè kontak avèk gadkòt elikoptè epi Semana, e s on gwo gason. Se sa vle di nou wè direktè Prevo kout, men s on gwo gason pla. S on gwo gason pla. Sa vle di lè w wè yon gason kout, li danje. E ou rele l a minwi ou jwenn li, ou rele l a inè ou jwenn li, e li prè pou l kolabore. E m kwè ke Pi gwo aksyon ke yo te fè k ret nan lespri m, se yon bato k rele Bob Rousse, ki te soti Siman Dayiti, Sina, ki te pase Karyès. Bato sa a chavire depi nan madi a 11 è diswa, nou te vin rekipere moun ki te sou li yo nan jedi konsa. E a la minit ke nou fin rekipere moun yo, nou voye yo lopital. Lopital di ka a depase yo, a kèlke minit nou kopye yo, avyon gentan vin pran moun yo. Sa te touche m, m santi ke si yo jwenn lebra, se pa nan kad politik ke n ap tire kòd, nou ka fè gwo bagay. Nou ka fè gwo bagay. Paske Sendika de Maren de Lagonav, li vle kolabore a nenpòt moun ki gen volonte e nenpòt moun ki dakò pou l mete tout mezi yo an plas pou sove vi e byen nan sistèm nan. Donk, laprès ki prezan, m kwè ke nou, nòt la gentan ale. Direktè Chanpay ki la a, se yon gwo gason. Mwen menm dèfwa l konn reveye m nan kabann. Li konn reveye m a minui pou l mande m kòman sitiyasyon an ye. E nou menm tou nou kanpe pou nou rann tout bagay aksesib. Dèfwa lè yon moun fè sa ki byen ou pa jwenn onorasyon nan peyi a. Men mwen menm mwen gen lekouray pou m di sa w fè a pa bon, men m gen lekouray pou m di sa a bon. Mwen bat yon gwo kout aplodisman pou direksyon sa a ki la jodi an, ki mete tèt avèk nou pou nou kapab regilarize lè choz ki pa t konn fèt. Non pa w, non pa w. Non mwen se Prezidan Mathurin, epi mwen dirije sektè Prezidan Mathurin Lavo. Prezidan Mathurin Lavo. Asosyasyon se CIMAG. CIMAG ki se Sendika dè Maren de Lagonav. M ap di, m ap raple nou ke gen reprezantan Semana ki nan prizon aktyèlman e nou mete manda dèyè kapitèn bato a tou. E pou fini, m ap di nou ke se pa sèlman se lè ka lè moun mouri, yo toujou di Semana. Men kòm e prezidan an sot di nou li deja, e nou abityèlman nou gen prèske chak jou nou gen ka de nofraj e ke Semana pa vijilans li avèk lòt patnè yo, nou toujou sove lavi moun yo. E bato konn koule, bato konn kraze, machandiz pèdi, men nou toujou fè efò pou n sove lavi moun ak byen moun. E se pa yon ka, se pa de ka, e pa twa ka. E se chak mwa gen yon kantite de nofraj k ap fèt nan lanmè peyi Dayiti, men nou toujou prezan, nou toujou akonpanye tout moun ki nan sou lanmè, ki ap monte lanmè. Nou di mèsi a laprès. E byen si, gen yon sezon siklonik k ap apwoche la, n ap mande deja kapitèn yo, nou p ap neglije mande lapolis e mande lajistis pran mezi kont yo. Nou pral gen de nòt ki pral sòti kotidyènman pou di yo ki lè pou yo pran lanmè a, ki lè pou yo pa pran lanmè a. Moun ki pran lanmè a jan l vle, san otorizasyon Semana, ebyen n ap gen, n ap sèvi kont yo e n ap mennen yo devan lajistis jan n ap fè l kounye a, jan n te konn fè l e jan n ap kontinye fè l. Kòm gen yon bagay ke nou bezwen, nou bezwen yon bagay, nou bezwen yon bagay. Sa ke nou gen bezwen an, kòm lemonn ap gade l la, laprès anfèt, pou nou fè sektè maritim nan mache byen, nou menm etanke sendika, nou vle ke Radyo Kominikasyon Maritim, VHF, m kwè ke sa nan kad Semana osi, donk pou ke kapitèn yo kapab navige pi byen. Lòske gon pwoblèm ki pase, se sèl radyo, menm ke li limite, w ap ka jwenn yon chanèl sou li pou nou kominike pi byen. An tèm de sipò tou, si gen moun ki ta vle bay sipò avèk sa, m kwè ke yo kapab rele nou. Yo kapab rele nou, nimewo a se 34 31 00 15, ui 43 25 55 84. Mèsi. Ok. Mèsi anpil. Kenbe nou.